Chèzami, ou menm ki ap koute m, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò. Nou di ou e Bib la e Bondye menm ki di e lan pawòl li, Ezayi 54 vèsè 17, Tout am ki fòje kont nou menm, yo sera sanzefè, di Letènèl dèzame. M pa konnen ou menm k ap koute m, konbe èlmi w genyen, konbe moun ki pa renmen w, konbe zanmi w genyen, konbe moun k ap fè w menas. Men, konnen Bondye di nan liv Ezayi 54, vèsè 17, tout am ki fòje kont nou menm yo sera sanzefè, di Letènèl dèzame. Mwen ankouraje w pou w kapab fè Bondye konfyans. M ankouraje w si w potko gen Bondye lan lavi w, pou w genyen l kòm sovè w, pou w genyen l kòm mèt ou, pou w genyen l kòm chèf ou, e pou w genyen l lan lavi w kòm Bondye. Bondye nou an, li la pou toutan. E Bondye pèp Izrayèl la, i pa konn dòmi, i pa lan dòmi, i pap kabicha e li pa konn kabicha. E poutèt sa, gon ti chante ki di, Bondye n nan anwo, Bondye n nan anba, Bondye n nan devan, Bondye n nan dèyè, Bondye n nan adwat, Bondye n nan agoch, nou lan mitan mezanmi, nou pap pè mechan yo. Pafwa ou konnen mechan an konn lan sen w, mechan an konn nan pwòp fanm ou, mechan an kapab lan zanmi w, mechan an konn nan antouray ou. Pafwa, pwòp ou menm konn rayi ou menm. Wi, pridan e priye, veye. Paske, selon Senyè Jezi, lan Matye 10, li di pi gwo èlmi on moun va genyen e moun nan li menm. Donk, e pa san rezon, Apot Pòl di chak lè l vle fè byen e mal ki parèt devan l. Frè m ak sè m, fòk ou toujou mande Bondye pwoteksyon. Fòk ou toujou mande Bondye atansyon. Fòk ou mande Bondye pou l toujou ba w asistans li. Fòk ou toujou mande Bondye w, Bondye pou l pote w sekou pa pouvwa Lespri Sen an. Paske depi lan tan lontan, lòm te toujou jwenn pèsekisyon sou chemen l. E m pa konn konbe pèsekisyon genyen, m pa konn konbe moun ki pa vle wè w, m pa konn konbe moun ki pa renmen w. Donk, frè m ak sè m, konnen Bondye li gen solisyon pou chak bagay sa yo. Donk, priye, veye. Pandan w ap veye, se pou priye. Pandan w ap priye, se pou veye. Pa bliye sa, Ezayi 54, tout am ki fòje kont nou menm yo sera sanzefè, di Letènèl dèzame. Babay tout moun, ke Bondye beni w. Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Orevwa. Mwen envite w pou follow, like e abòne sou YouTube, follow sou Facebook. Babay tout moun.